Yo, what up, sa k ap fèt, man? Byenveni nan lòt videyo FIFA 22 Career Mode, man. Sa se Alaso, Alaso FC, yonn nan pi gwo klèb nan mond la. Ah, nou p ap twò egzajere. Konnen Alaso poko yonn nan pi gwo klèb nan mond la jiska prezan la, man. Nan EFL la, m kwè nou nan katriyèm divizyon an Angletè, ou konprann, sa vle di nou gen anpil efò pou nou fè, man. Nou gen anpil efò pou nou fè. Nou poko, yeah, nou poko yonn nan pi gwo klèb nan mond lan. Si w ap gade klasman nan moman la, man, nou an 11èm pozisyon avèk 1 pwen. Sa vle di nou jwe, yo, premye match nou, nou fè yon match nul. Yeah, premye match nou, nou fè yon match nul, man. Sa vle di la, men nou jwe plizyè match, men nou kwè dènye match nou te jwe nan dènye epizòd la, man. Si w poko gade l, man, al gade epizòd la, dekwa ou ka konprann sa k ap fèt la, man, paske nou kreye pwòp klèb pa nou nan FIFA 22, man, ki rele Alaso FC. M mande pou sa rele Alaso FC, paske chanèl la rele Alaso. Konprann sa m vle di w la? Epi, pou n fè l vin youn nan pi gwo klèb nan mond lan. Antoulèka, man, dènyèman, man, nou te jwe, ekip la pa t byen pèfòme, man. Ekip la pa t pèfòme byen menm, pa renmen jan ekip la pèfòme a, bagay yo pa bèl pou nou. Sa vle di, jodi a, man, mwen te dispoze pou nou chanje fòmasyon ekip la. Yon fòmasyon nou te fè anpil siksè avè l. Nan dènye career mode nou te jwe, man, se 4-5-1 an, man. Fòmasyon sa, te bon pou nou anpil. Wi, 4-5-1 n ap jwe, men nou te jwe 4-5-1 ofansif la, man. 4-5-1 ofansif la, w ap gade la, man, se li nou te jwe dènyèman, man, nou te fè anpil siksè avè fòmasyon sa. Jodi a la, man, nou tounen a fòmasyon sa, nou gen Da Costa, k ap jwe nan lèl la, avèk Cruz, epi nou gen Nine nan pwent atak la, nou gen Bernard kòm lateral goch, milye goch, epi nou gen Steele kòm milye dwat, nou gen Reeves, demi defansif dwat, demi defansif santral se French, Van der Meer, jèn jwè ayisyen sa, ki ap jwe defans santral goch pou nou, epi nou gen Thomas ki ap jwe demi goch. Sa se ekip la, men nou gen yon ekip B pou nou kreye, paske w ap gade la, men nèg sa yo vrèman tired, nèg sa yo vrèman fatige. Sa vle di kreye yon ekip B ap vrèman, vrèman enpòtan pou ekip la, men. Konprann sa m vle di w la? Sa vle di, men, chanje fòmasyon ekip la, men, nou swete ke nou jwe better, men. Nou jwe pi byen toujou. Nou antre, men, sa ekip la bay sou teren. Yo, gen Salford City, men, ki an 18èm pozisyon, men. Nou konnen depi yon ekip an 18èm pozisyon, nou pa jwe avè l. Nou jis ba l similasyon rapid, men nou ba sa similasyon rapid, èske n ap fè viktwa? Yes! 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 Let's go! 2 a 0. Let's go, boys! 2 a 0. Premye viktwa nou chanpyona, men. Nou ba similasyon rapid. Nou konnen lwa deja, men. Depi yon ekip pa nan top 10 la, nou p ap jwe, nou p ap nan pèdi tan jwe avè l. N ap ba l similasyon rapid. Ekip sa se jis nan 18èm pozisyon, men. Sa fè nou ba l similasyon rapid. Off the transfer. Yo, sa se atakan m nan, men. Misye se atakan ekip la, men. Misye gen 31 an, se vre. Men nan moman la, misye se sèl atakan k ap fè gòl pou ekip la. Sa vle di, offer sa, nou poko ka resevwa l. Nou konnen, se mwen ki te bay pwòp wòl pa m, ou konprann sa m vle di w la? Tankou misye, avan misye gen 17 an, non, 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 non. Rejje offer. A 17 an, nou pa vann nan ekip la. Depi w gen 17 an, nou pa vann ou nan ekip la. Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di, men, n ap kite nèg yo. Nou pral jwe yon lòt match nan chanpyona ankò, men. Nou pral jwe avèk ekip sa ki an 19èm pozisyon. 19èm pozisyon. Vin nou ba similasyon rapid ankò pou nou wè èske si n ap ka fè yon viktwa. Come on! Ah, man, 2 a 2. Match nul, man. Antoulèka, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, man. N ap pran 2 a 2 a. Li te gen dwa pi mal ke sa. Li te gen dwa pi mal ke sa. 2 a 2, man. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Si nou gade klasman la, èske nou toujou an 11èm? Nou an senkyèm pozisyon kounye a avèk 5 pwen. Ekip ki an premye a avèk 9 pwen. Diferans 4 pwen. Wi, pa gen pwoblèm, men diferans 4 pwen pa gen pwoblèm. Èske n ap jwe yon match jodi a menm? M pa ta vle bay tout match yo similasyon rapid non, men. E èske n ap jwenn yon ekip ki nan nivo nou pou n ta jwe avèk? Mezanmi, 24èm pozisyon. Yo, konbyen ekip ki gen nan ba sa? Yo, I don't know, man. I'm sleepy, bro. I sleep a lot today, bro. Sleepy, I don't know why. Yo, vin an jwe twazyèm match yo avèk ekip sa ki an 24èm pozisyon, man. 24èm pozisyon! 24èm pozisyon. Similasyon rapid, sa se ekip B a k ap jwe la, man. Èske nou bon? Ah, 1 a 1, 1 a 1. Yeah, man, nou kreye yon ekip B. Rezon ki fè nou kreye ekip B a, man, e paske dèfwa ekip A, man, nèg yo konn fatige. Sa se ekip A, sa w wè make A la so defo a, sa se ekip A, sa se ekip plis sipèsta nou yo. Ekip B a, w ap make ekip B, sa se ekip B a men. Sa fè, tout jwè ki nan ekip B a, se jwè ki diferan ki pa nan ekip A. Dekwa lè nèg ekip A yo fatige men, oubyen si m pral jwe avèk yon ekip ki an 24èm pozisyon, 17èm pozisyon, epi nou mete ekip B a. Se yon fason tou pou nou devlope plis jwè, epi pou nou bay nèg ekip ki nan ekip A yo repo. Ou konprann sa m vle di w la men? Sa vle di, nou gen Van der Meer la men ki gon pwoblèm. J'ai vraiment été déçu. Ah, chè, sa fè nou pa mete w nan match la e paske n ap konsève w. Ou konprann sa m vle di w? Pa gen pwoblèm Van der Meer, nan pwochèn match w ap la. Ou konprann sa m vle di w? Jiskaprezan la men, nou pa nan yon bon pozisyon kote nou ta swete pou n ye a. Jiskaprezan nou pa la. Nou an setyèm pozisyon, li pa bon pou nou men. Sèl fason pou nou soti nan divizyon sa men, se sèl si m kwè pou n ta fini an premye. Sa vle di 17èm pozisyon an, li pa nòmal pou nou. Li pa nòmal pou nou men. Jiskaprezan la men, match n ap jwe yo, se simile n ap simile yo, poko gen match pou n jwe. Yo, kòb y ap ofri misye konsa, e men, nou bezwen lòt atakan men. Konbyen kòb yo bezwen misye? 330 mil. Atakan, yo, gon patnè la men, gon jèn ti atakan ki gen 16 an. Ou konprann sa m vle di w? Misye gen 16 an, e nou voye misye nan ekip la. Ou konprann sa m vle di w? Si n al nan staff de jèn nan, centre de formation. Si n al nan centre de formation sa, ki sa rele? Nou gen piti sa, oh man! Gen 15 sèlman. Gèt! E 15 an, men. Ou pa wè potansyèl misye, men. Potansyèl misye se 71, 94. Sa vle di, misye gen potansyèl pou l vin yon gwo jwè. Konn sa vle di, kòm misye gen 15 an, nou p ap ka mete misye nan ekip la, wè, men. Se twò jèn, men. Sa vle di, misye p ap ka al nan ekip A. Ah, sa vle di, n ap oblije kenbe atakan toujou, men, paske nou pa gen lòt atakan ki ka ranplase patnè y ap pede ofri nou yon pakèt kòb pou sa, men. Konprann sa m vle di w? Sa vle di, ok men, nou pral jwe avèk ekip sa ki an twazyèm pozisyon ki rele Oldham. Oldham ki an twazyèm pozisyon. Nou pral jwe avèk men, non, avèk ekip A. Sa se premye fwa tou men nou pral gen chans pou nou teste nouvo fòmasyon an men. Konprann sa m vle di w la, paske fòmasyon sa, dènye series nou te jwe men avèk an avan gen kanp, fòmasyon sa te bon pou nou anpil. Pa kwè li gen dwa vin bon pou nou ankò, men m ta swete ke li fè. Ouf! An bèl. Ann ale ti mesye, ann ale ti mesye. Premye match nou, n ap jwe ak fòmasyon sa. Vin gade pou nou wè si n ka kase, mete nan ekip Old Man nan. Balon an pou Thomas nan lè la, kiyès li jwenn? Li jwenn Nay nan mitan teren an ki jwenn Eric. Eric jwenn kiyès nan lè la? Ah, man. Lè defansè sa fouye pye yo nan mouda m la, e pa rans non man. E pa rans patnè pa m, e pa rans. Yo! Gade! Yo, premye chout ekip la jwenn men. Premye chout ekip la jwenn nan 9 minit men. Nèg yo fon gòl, n ap mennen 1 a 0 sou Al CFC. Se soti deyò a men, misye tre men, misye bay pas la. Sa pou kont li nan mitan teren an men. Gadyen an pran gòl la nan poto l, nan ang kote l t ap fèmen an. Ann ale ti mesye, ann ale. Chache patnè sa trè byen. Vire, vire, vire. Ah, men vire, misye pa ka vire non, men. Balon pou kiyès? Oh, jwe lateral la. Trè byen, trè byen. W ap jwe pitit gason m. W ap jwe, w ap jwe. What the? Yo! Kiyès sa? Chè, nou mele a ekip sa, men. Nou mele a ekip la. Ekip la tèlman gen kòb, men. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di l ap vrèman di la pou n al achte lòt talan met nan ekip la. Kote misye rive pou l fè yon chout, men. Li voltije boul la. Boul la pa menm pase pou ekran, men. Dezyèm atak pou ekip sa. Trè byen, French. Ah! Yon boul la ayi, men. Balon pèdi, ti mesye, balon pèdi. Balon pèdi! Yo ki an fè boul sa fè pa. Pa bon boul sa la, men. Ale. Ale. Ale, ba li l ankò. Trè byen. Ale, ou pi rapid ke li. Trè byen. Sa vini. Ah, pas la pa bon. O balon pou, balon pou. Trè byen. Jwe li deyò a. A misye. Etire kò w. Etire kò w. Ah! Sa pa tèlman bon. Nou pa vin pran dezyèm gòl la non, men. Nou pa vin pran dezyèm gòl la non. Nou pa vin pran dezyèm gòl la non. Trè byen defans lan. Balon pèdi, balon pèdi, balon pèdi. No! Ah, mesye dam. Tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. 2 a 0, pa ka fè anyen menn. Pa ka fè anyen non menn. Pa ka fè anyen non menn, ekip la pa ka soti. Yo! Ah menn, dezyèm mitan menn, n ap pèdi 2 a 0, ekip la mare sou teren an kon krab menn, pa gen anyen ki menn bon. Kèt menn, genlè tout espwa nou sou fòmasyon sa pa bon non menn. Vin nou chanje, vin nou 4-4-2. Nou chanje sou 4-4-2 sa pou nou, petèt 4-4-2 sa te ka ede nou fè yon bagay serye menn. Gade tray nou, gade mizè nou. Ann ale Bernard. Chache atakan sa, trè byen. Ah! Yo, men pas la pa ka pase non menn. Defans lan jwe tout pas yo wi menn. E pas la pase sèlman menn. Balon pèdi men, w ap jwe, w ap jwe, trè byen. Ann ale mesye. 37e minit de jeu ti mesye. Èske n ka fè yon bagay dènye lè a? Oh mesye! Gade yon pas misye ka pa ka bay nèg la menn. Ah! Ah menn, ah. Trè byen. Trè byen. Trè byen. Trè byen, fè chout la ou menm. Ah! Pwoblèm nan sa, men tout yo kontre. Tèt kiyès? W ap fè kout tèt la. Nope. Fè chout la. Yo, chout la kontre ankò, man. Ah! Chak chout m fè kontre, men. Chak chout m fè kontre, sa vle di pa gen anyen m ka fè. Pa gen anyen m ka fè, man. Pwoblèm. Tèt chaje, tèt chaje. Ann ale, mesye. Dezyèm poto. Ah, kònè ref. Li pa kònè? Oh, menm kònè boul la pa anyen non, man. Eh, mesye. 2 a 0, wi, men. Bon, gòl nou pa ka fè non, men. Ekip la ap mal jwe de tout fason, wi, man. Ba li ankò. Trè byen. Man, yo! Nou pa ka fè yon chout ki rive sou gadyen non, men chak chout nou fè kontre, man. No, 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 no! Toulèka, medam e mesye, nou pèdi, man. Nou pèdi 2 a 0. Lakay nou ankò, man. Nan Alaso Stadium nan. Nou pèdi 2 a 0, man. Sa se premye viktwa nou nan chanpyona, man. Sa se premye viktwa nou, m kwè nou fè. Sa se premye defèt nou, man. Nou fè, m kwè nou jwe 4 match, nou fè yon viktwa, epi nou fè 2 match nul. Kèt, mesye, bagay yo pa bèl pou nou la, bagay yo pa bon pou nou la, man. Jiska prezan, man, n ap batay pou premye viktwa nou. Ak ekip nou pral jwe la, nou pral jwe avèk ekip sa. E ki chanpyona sa ye? Toulèka, m ban ki chanpyona sa ye, n ap ba l similasyon rapid. N ap ba l similasyon, nou ba l similasyon rapid pito. Ale o rezilta. Yes, nou bat 2 a 0, nou bat ekip sa 2 a 0. Sa se yon lòt chanpyona ki rele EFL Trophy. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men, men, bagay yo pa bon non, men bagay yo pa bon pou nou. Jan w ap gade a la, men, sa se mache transfè a ki ouvè. Si w ap gade ekip la, men, si w ap gade ekip la, si w ap gade biwo ekip la, men, nou pa gen anpil kòb, men, nou gen, si w ap gade bidjè ekip la, men, nou gen 4 milyon, ah, epi nou mete 5 milyon, nou gen 5 milyon 600 mil nou ka depanse sèlman, vin nou gade mache transfè a, men, pou nou wè si nou te ka jwenn kèk jwè, men, pou vin nan ekip la. Sa, men, misye gen 22 zan, 25 an, misye te ka ede nou, men, sa gen di. Ah, vin nou mande kèk enfòmasyon de misye. Vin al jwe yon lòt game nan epizòd la, men, nou pral jwe avèk yon ekip ki rele Colchester United. An setyèm pozisyon, men. Dènye match nou jwe, men, nou pèdi tou, yon ekip ki an dezyèm pozisyon, men. Nèg sa an setyèm pozisyon. E nou wè pou nou wè si nou ka fè yon viktwa, men. Si nou ka fè yon viktwa, l ap vrèman enpòtan. L ap vrèman enpòtan, men. Yon viktwa vrèman, vrèman enpòtan. Paske, jan m ap gade bagay yo la, men, nou an douzyèm pozisyon, men. Bagay yo lèd, bagay yo pa bèl, men. Fò n fè tout sa n kapab, men, pou retire kò nou nan douzyèm pozisyon sa, men. Jodi a, men, n ap jwe an deplasman avèk ekip sa ki an douzyèm pozisyon, ki an setyèm pozisyon. Vwala, sipoze fè yon viktwa la. Sa sipoze premye viktwa nou nan chanpyona sa. They just slow. They feel that slow. They just slow. 'Cause, ah, no, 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 goalie! Goalie! Yo, misye gadyen an fini, misye lobe gadyen an pwòp wi, man. Ah, man, yeah, nou vin ak gadyen an twò bonè. Misye lobe gadyen an pwòp. Yeah, mesye, ah, nou pa ka pèdi match sa la, non, man. Si nou fon, si nou pran defèt la ankò, bagay pa bon pou nou, non, la. Ah, vin nou chanje ekip la, man. M pa kwè fòmasyon sa bon pou nou. Ou konprann sa m vle di w la? M pa kwè fòmasyon sa bon pou ekip la. Yeah, vin nou jwe 4-4-2 a. 4-4-2 a, man. Paske, m ap gade bagay yo la. N ap soufri anpil avèk fòmasyon sa. Konnen n ap soufri anpil, men n ap soufri anpil avèk fòmasyon sa, man. Chanje 4-4-2. Men, èske sa ka itil nou? Oje ref. Oje! Pa Oje abit la! Sa pa Oje! Nan do mwen misye fè pas la, man. Ki la? Ah, antoulèka, pa gen pwoblèm, man. 2 a 0, 36e minute de jeu. Èske sa dezyèm defèt nou? No, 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 no! Damn it! Yo, sa se twazyèm gòl wi nou pran, man. Twazyèm gòl, man. Yo, ou konn sa pwoblèm la tou, m fèk reyalize la tou, man. Se pa avèk ekip A n ap jwe non, man. Avèk ekip B a n ap jwe. Avèk ekip B a n ap jwe, wi, man. M pa di se a paske n ap jwe avèk, ah, man, m pa di se paske n ap jwe avèk ekip B a, sa k fè n ap pran tout gòl sa yo. Men, ah, gadyen, men, sa ap touye nou la, wi, man. 4 a 0, man. 4 0. Ah, m pa janm kwè Al Nassr FC pran tout gòl sa. Premye match yo pran tout gòl sa, man. Sa vle di, nan pwochen epizòd la, nou sipoze chanje bagay yo, nou sipoze chanje bagay yo. Sa n ap fè pou n chanje bagay yo, men bagay yo pa ka rete jan yo ye a. Ou konprann sa m vle di la, men fò nou amelyore sitiyasyon an. Ba li ankò. Ann ale. Èske n ap ka fè premye gòl nou? Wi, man! Fè chout la. Ah! Kèt, mesye. Gòl nou pa ka fè non, man. Yo, vit. Ah, man. Defèt sa, man. Defèt sa pa bon pou nou menm. Dakò, n ap fè 7 la. Ah, no. Sick! Yo! No! Tèt chaje, tèt chaje. Tèt chaje, man. Desepsyon, wi, man. 5-0, mesye. Al Nassr ap pèdi. Ah, man. Piga yo revoke coach la non, man. Piga yo revoke nou non. Nan pwòp ekip pa nou nou kreye a pou yo revoke nou non, apa. E pa fòt nou, man. Gade, gade, yo! Gade yon gòl! Yo, gade travay ekip la. Yo, gade, gade yon gòl. Gade gòl sa pou wè, man. Gade gòl sa pou wè èske se fòt coach la. Yo, tèt chaje, mesye. Tèt chaje. Bagay la tris. Gade gòl sa pou nou wè, mesye. Men defansè m nan vin la, m panse misye pran boul la, li pa pran boul la. Gadyen an vini, gadyen an pa pran boul la, gadyen an kite boul la pase anba vant li. Menm misye pa ka kwè l, man. Misye pa ka kwè l. Misye pa ka kwè sa l wè a. 6 a 0, man. 6 a 0, sa fè wont, sa e desepsyon. Sa fè wont, man, sa fè pil desepsyon. Sa vle di, man, nou gen dwa fè kèk tan nan divizyon. Nou gen dwa fè kèk tan nan divizyon. Nou resi gen yon chans pou nou moute. Pa sa n ta swete, men bagay yo di, bagay yo di, bagay yo di. Antoulèka, man, sa se youn nan pi gwo defèt Nou pran nan, well, ekip la fout konstwi, se vre, men 6 a 0, man, men monchè, si nou pa gen pou nou fè yon grenn gòl, m pa menm fè entèvyou menm, paske jounalis yo pral touye coach la si m ta fè yon entèvyou. 6 a 0, man, bagay la di, bagay la di, man. Ou menm ki gade videyo a, di m kisa w panse, man. Kisa pou n fè? Nou chanje fòmasyon sou fòmasyon. 4 5 1 sa, man, li p ap travay pou nou, man. Genlè n ap pral chanje l tou yon lòt fòmasyon ankò. Sa vle di, man, bagay la lèd, bagay la lèd, man, bagay la lèd, fò n jwenn yon solisyon. Antoulèka, man, se la m fè nan epizòd sa. Si w fèk wè chanèl la, man, pa bliye se abone, renmen videyo a, pataje l, epi n ap wè nan lòt videyo. Peace.